Dieudonné Larose, yon non ki sonnen fò, yon non ki grave nan lespri anpil jenerasyon. Sa gen plis pase 40 an depi l ap preche yon mesaj lanmou ant Ayisyen ak Ayisyen, yon mesaj pou replante lespwa ak chanjman sou sòl zansèt nou yo. Lavwadlamerik te pale ak lejand lan. J'ai été exploité, 43 ans de carrière, bientôt 44 ans de carrière, 31 albums lancés. J'ai dû donner 21 albums en offrande pour faire le nom de Larose. Sa vle di ke m sakrifye tèt mwen pou m fè, pou mizik la, e pou m te ka fè mesaj mwen pase. Au début, lè w fèk parèt nan mizik, ou jèn, yo eksplwate w. Depi w pa gen konesans, y ap eksplwate w a son maximum. Epi ou menm, w ap kontante w de siksè. Epi y ap fè kòb avè w. Men lè w vin kale je w, kounye a w vin ap mande sa w vo, se kounye a w pral wè ke w se yon bèt nwa, epi tout yo ka ba w tout non. Ak ki santiman jodi a Larose ap viv tout sa l te konn ap chante plis ke 30 an de sa? Bon, an efè, m pa t konnen si m t ap wè yo jou yo. Enspirasyon vini, mwen pwojte yo. Ce sont des avertissements ke mwen menm pèsonèlman, ke m, kòmsi se konsa m wè m ye, se pa, paske chante, lè w ap chante sa m ap chante yo, li difisil pou jwenn moun souvan konprann. Yon nèg ki gen mikwo nan men w, ou gen yon travay pozitif ou ka fè, ou ka fè edikasyon, ou ka fòme moun. Se konsa, se sa k fè ke m te chwazi di de bagay ki ka sèvi yon sosyete, ki ka sèvi yon jenès, ki ka sèvi menm pour le futur. Dieudonné Larose, ki gen 76 an, se yon atis modès. Kontrèman a sa anpil moun ta ka panse, li pa materyalis. E pou li, tout bagay se vanite. Lajan pa ka fè l sal non l. Se pa lajan ki pral fè w viv. Chans mwen, m pa t janm renmen lajan, paske lè w fèt nan peyi soudevlope, kote se malandren k ap pran desizyon, ou riske al foure kò w pou al swiv kouran, epi ou pral gate non pa w. Si pou m ta renmen bagay sou latè, amwen ke lè m mouri m konnen m pral avèk yo. M konnen se pase n ap pase pou inyoran ki pa konnen. Fè minimòm de mechanste nan vi w, paske lè w mouri, ou pral avèk tout dèyè w. Se sèlman avèk mechanste ou te fè yo prale, paske se nan tèt ou yo ye. Men sa w te posede kòm kay, kòm tout sa ou te bezwen vòlè, tout bagay gen sou latè, lè w mouri, ou pral wè ou mouri, se nan yon bwat yo lage w. Dèfwa w konn tonbe nan yon avyon, nan yon raje, se bèt ki manje w. Larose, sa rive souvan gen bri lanmò k ap kouri sou ou. Semèn pase a te gen anpil rimè. Kijan w santi w lè w aprann jan de bagay sa yo? M pa t espere viv tout ane sa yo, paske pou bagay ke yo lè yo di sou ou, yo di w malad, yo di w mouri, san pase nou fèt nan yon sistèm sal, lang sal, kote ke moun pa respekte valè moun, yo pa respekte lavi moun, lavi moun avèk yon bèt, m pa konn, ou pa ka fè diferans. Men Bondye beni m, li fè ke m ap viv ak tout laj sa yo. Epi m panse ke tout moun, byen antandi, tout moun ki te swete m malè yo, tout gentan anba tè avan mwen. Byen ke m gen male tou, men lè yon moun mouri, se pou, ou pa ka fè fèt pou moun ki mouri, paske nou tout gen pou n mouri. Se vre yo di que le génie n'a qu'un siècle, men syèk pa Larose la poko prèt pou rive. Toutotan ke zèv li yo egziste, n ap toujou onore li. Ici, Wilfrid Estimé depuis Montréal, Canada, pour La Voix de l'Amérique.